Antouka, n ap bat bravo pou Gazzman Couleur. Ok, n ap bat bravo pou Gazzman Couleur, ki imilye Sisko Debach e fatra, foli atis, ti grangou, ti visye, vòlè telefòn, ou gon vye fanm ki cho. Olye pou rete pou ap veye vye fanm ki cho la, kounye a e mache nan bal gen foli atis al chante. O wi, o wi yo kraze, o yo kraze Sisko, o ki sak Sisko a? Ki sa w fè deja Sisko? Sisko kote w jwe? Ou fè Lifou deja? Ou konn Noumeya? Ou konn Afrik? Ou fè Japon? Yo kraze Sisko, yo kraze Sisko, mache pran mikwo moun ranse nan figi moun. Ou kwè se sèl Arly visye ki pou nan ranse avè nou? Ou kwè se sèl Arly larivyè k fini? Paske, tande byen, m pa konprann Arly paske lè m ap gade Arly, lè m ap gade sa Arly ap fè nan biznis sa, sa nèg yo ap remèt nan biznis sa, genlè son mal yo fè nèg yo. Se Arly ki pou ba nou grimas sa yo, men pa bliye, avan tou se Klass ki kòmanse. Se Klass ki kòmanse a tenten sa. Se Klass ki kòmanse a tenten sa wi. Pran nèg sa yo, mete yo sou stage, djaz la yon bò, nèg sa yo yon bò. Kounye a la, ou ta pran, ou ta konnen, ou ta bezwen yon chantè, kounye a se Sisko fatra vòlè telefòn, ki pa regle nan New York City, ki gen foli gran nèg tou sal santi fò. Tou santi fò ap mache sou moun, ap fè Uber, ap vòlè telefòn moun nan Uber, kounye a se sa atis. Men Ayisyen nou sanwont anpil. On vye fatra k ap mache vòlè afè moun nan New York City, gen kote pou l dòmi, o wi Sisko se atis. Bon, tande, tande, wè misye, misye vòlè wi. Maestro James Show, ouvè kò w gade kò w. Sisko vòlè wi. Si m wè Sisko ka fè live, l ap pale de Gazzman Couleur, o wi sa tonbe, ou bon, kòmsi nan ki sa w met Gazzman anlè a la? Nan kisa w t ap met Gazzman anlè a la? Ou kwè se la li k pou pran nou? Bon tande, nèg Okap e chyen. E sa k fè m pa nan byen a nèg Okap menm. Nèg Okap e chyen wi. E sa k fè m pa byen. E m fini ak sa m di a. M pa gen foli jwe okenn, m pa gen foli jwe nan djaz nèg mwen menm. Nèg Okap se chyen. Nèg Okap pa konn byen a moun. Yo malfektè, yo chyen. Yo tout bèt. Nèg Okap tout bèt. Yo chyen, yo malfektè. Yo, si yo te ka manje m deja, yo manje m deja. E pa teste yo pa teste m non. Yo teste m isi. E pa teste nèg Okap pa teste m. Yo pa ka rive sou mwen. Nou teste m deja m konnen. Nou fè gwo maji dèyè show sa. Pou n ta elimine Jimmy Danger. Men nou pa ka elimine m mesye. Nou pa n kijan m antre isi. Menm blan ap gade m la m gen m antre isi. M se nèg ki devan dèyè nan peyi a. M se grenn nèg ki nan peyi sa la ki devan dèyè ladan l. Pa ka pran, nou kòmsi nou pa ka pran biznis pou n fini avè l konsa, e de fatra, bon, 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 Joe Chudley a podyab li menm, ou wè son nèg k ap, k ap, k ap relakse. Joe Chudley poze, misye poze, afè pa m. Joe Chudley poze, m ap relax ou. Men vye, vye Sisko Debatcha, kite m fini avèk chyen sa a. Moun sal sa, li fè video, kòmsi, e premye nèg m wè ki chyen konsa wi. Yo fin imilye w konsa, epi kounye w al fè videyo, o wi, ou t al klere, kisa w t al klere a la? Ou t al klere Gazzman? Ou mèt di tout sa w vle de Gazzman. Ou mèt di tout sa w vle de Gracia. Nèg sa se 2 sipèsta n genyen wi. Gracia Delva Gazzman Couleur. Kounye la, kounye la, kounye la ou pral kounye la ou pral klere Gazzman? Nan kisa w klere Gazzman la? Kisa w ka fè pou Gazzman? Pandan nèg yo ap jwe, bal nèg yo bon, nèg yo ap degaje yo. Bal la gen nan pat, men Disip degaje l wi. Disip fè gwo manni wi, nan Brasserie Créole. Nan lè w pran yon vye chyen tankou Sisko Debatch, m tande atis. E a li k mache figi nou. E a li k gen tanperaman masisi. Si Arly pat gen tanperaman masisi, ou pa ka vin nan konpetisyon, bagay la e mizik li ye men. Se konpe fè mizik. Plen moun da klas. Fè timoun ki nan djaz yo chante. Ba yo mizik pou yo chante. Se sa konpetisyon an. E pa pran fatra sa met sou stage, oh wi, kòmsi yo kraze Sisko Debatch. Nan ki yo kraze w la la? Ou gen foli sou moun, yo manje kòb ou. Ou gen foli sou moun, ou gen foli bya chantè. Pipo manje kòb ou, nèg klass yo manje kòb ou. E foli sou moun ou gen. E foli nèg ap site non nan djaz. Yo manje kòb ou. E kounye w gen foli sou moun kòm chyen santi w pa wont. Oh wi, Gazzman nan twazyèm divizyon, lè w fini w fini nèt. Ou sanwont anpil. Gazzman fini pou w t al moute nan sou stage, ou te kòmsi w te gen foli pran mikwo, w al jape ladann. E Kenny k fè sa wi, Kenny granmoun dejwe sa. Chita la pase nwasi nan bab li, li pa jèn gason li. E Kenny k fè dezòd sa wi. Yo pa ka baw mikwo non djaz, kounya pou ap rele, kounya pou ap rele Cisco Debatch vin chante. Son chantè misye ye? Kenny tap bwè rès kleren nèg yo. E rès kleren nèg yo Kenny tap bwè. Ou nan pa ka nan disip kote Gazzman ap chante vokal serye. Ou ka rayi Gazzman. Ou ka di tout sa w vle de Gazzman, pa gen nèg kap chante Gazzman la. Menm si l se yon vye granmoun ki prèske tonbe, Gazzman ka ba nou desanm oubyen janvye. Men Gazzman koulè la, pa gen nèg kap chante ke Gazzman koulè. Kounye a ou rale vye Cisco Debatch, yon fatra, ti grangou kap fè Uber, kap vòlè telefòn, oh l se gran nèg. Men sa w gran nèg la la? Ou gon vye fanm kap kraze sou ou, e pa de kraze yo kraze vye fanm ou an, oh wi, oh ou son gran nèg, oh Gazzman nan twazyèm divizyon. Nan konbyen divizyon ou ye ou menm? Vini. Al flite grenn Cisco Debatch la. Chen sal. Bann flite grenn ou isi a la. Ki valpa, ki ti chyen nan New York City, sou chat yo se atis. Tande byen, tande byen. Tande, ay, mwen gentan fè 3300 moun, banm kite dosye sa pou weekend nan. Pase gen bagay m pa ka di la. Jodi a e madi retwo l ye, se lè m jwe mizik. E pa lè m pale anpil, e lè m jwe mizik. E pa lè m pale anpil, lè m jwe mizik. La kite m jwe mizik. Pase sa k ap pase a la, sa k ap pase a, nou pa ka pran l konsa pèp ayisyen. Nou pa ka bay konsa, vye Cisco tou santi fò, mache vòlè telefòn moun, lap fè vye Uber lap vòlè telefòn moun, li tou grangou, li pa janm sou anyen, oh wi Cisco Debatch, oh wi, twazyèm divizyon, Arly mikwo dò, Arly son ti sousou. Arly son ti sousou, Arly se nèg okap, nèg okap se chyen. E mwen kap pale mesye. Lè w nèg tankou Arly Larivière, ou pa ka nan nivo sa. Pou ap ba ti chyen mikwo pou ap jape nan figi moun, kounye a lè djaz ap jwe, kounye a nèg sa yo gen foli atis, moute vin jape nan djaz moun. Se ni Pipo, se ni Arly, e ni Klass, ni Klass ni Nu Look 2 djaz sal. E 2 djaz sal, e 2 djaz granmoun k ap fè tenten nan biznis sa la. Men dèfwa tou, Maestro Richie pa konn dakò non. Men podyab li reziye l. Dèfwa tou Richie pa renmen nèg yo non. Dèfwa tou Richie pa renmen nèg yo non. Men Pipo sonje, Pipo li menm renmen gason. Pipo li menm renmen gason, si Pipo pat renmen gason, Pipo pa tap nan tout chèlbè sa avèk chen sal sa yo. Dèfwa tou nèg yo renmen gason, dèfwa tou nèg yo visye. Map gade Judge Choudly kap kap detripe nèg yo la. Li konn achte vye rad pou yo. Nèg yo tap jwi l. Pandan nèg yo ap fè gwo kòb. Pandan yo se mèt djaz, nap mande ti vakabon. Mwen, tande byen, nou konn tanperaman mwen menm. M pa bezwen nou youn isi. E mwen k fè cho isi. M pa sòlda nou youn. E m pap janm sòlda nou. Nou pa gen kòb pase m, nou pa gen bèl fanm pase m. Fanm deyò m pi bèl ke fanm anndan kay nou. M pap janm sòlda nou mwen menm. M pap janm gen foli sòlda djaz isi nan vi m. E cho m fè isi. M pa gen djaz isi mwen menm. Bann ti vakabon, nou kraze yon biznis. De nèg okap sa yo, Arly Richie kraze biznis lan. Epi de granmoun ankò. Bon m kite nou pou wikenn nan. Pase nou fè m fache, m ap kite nou pou wikenn nan. Pase la, la mesye m pap ranse avè nou.